kondane yo. Jezi mwen jije kriminèl yo. Ok, ok, kominike, kominike. Bon, medam e mesye, depi nou wè m chita devan kamera sa la, se yon gwo mesaj ke m pote pou nou. Ki mesaj ye? Mwen vle di nou ke tout moun ki renmen Pastè Alfred yo, moun ki renmen Pastè Alfred Jocelyn, ke nou konnen ki dirije Église du Dieu Vivant, ke l ap fè yon gwo revèy lendi 28 mas. Lendi 28 mas, depi l fè 7 è 30 di swa, ke Pastè Alfred, Église du Dieu Vivant, ap tann tout moun nan yon gwo revèy ke l ap kòmanse nan dat sa. E pou tèm revèy la, n ap jwenn li nan 2 Korentyen 9, vèsè 7. Pastè Alfred envite tout moun, tout kolèg li yo, tout moun ki renmen l yo, tout moun k ap mache a Bondye, tout moun ki renmen Bondye, tout moun ki renmen adore, tout moun ki renmen priye. E n ap envite nou vin nan revèy sa a k ap kòmanse lendi 28 mas depi l fè 7 è di swa, 7 è edmi di swa. E ou menm ki di ke ou renmen Pastè Alfred, ebyen se okazyon sa pou montre li ke ou renmen l, vini sipòte li nan revèy li ke l ap fè lendi 28 mas. E n ap jwenn adrès legliz la nan 115 Northwest 10th Avenue, Boynton Beach, Florida. Ke nou jwenn, ke n ap ba nou nimewo Pastè Alfred, ki se 561 281 56 05. M ap repete ankò, 561 281 56 05. E Pastè Alfred deja di w mèsi pou dèske w ap vini, ke nan revèy li l ap kòmanse 28 mas, lendi a 7 è 30 di swa. Ou menm ki di ke ou renmen Pastè Alfred, eben, montre l ke ou renmen l, vin nan revèy li, vin sipòte l, w ap fè l pou li, w ap fè l pou Bondye, e mwen pwomèt ou, ou p ap regrèt sa, vini nan revèy la, vin sipòte Pastè Alfred. Mèsi dèske w ap vini.